Sa k nan panse w? Mèsi paske ou pa janm rate randevou ebdomadè sa a. Sa k nan panse w podcast disponib sou tout podcast platfòm yo. Abòne ak chanèl YouTube nou an pou w ka gade tout videyo yo. Lè w fini, pataje l ak yon zanmi. Mèsi. Byenvni, byenvni, welcome a Sak Nan Panse w Podcast avèk JR Poet and Nixon Bora. Nou di w mèsi davans dèske w prete zye w, prete zòrèy ou pou ka tande nou. Jodi an, we thank you. Avan tou, m pase Nicky, nou gon bèl guest ansanm avèk nou jodi an. Laurie, Nicky, brother pa m, si ou ka fè entwodiksyon li. So, sa k ap bay Nicky? Monchè, nou anfòm, nou anfòm. M swete ou menm tou ou anfòm. Se toujou swè nou pou nou mande moun yo ki ap koute oubyen ki ap gade la, kòman yo ye, kòman tout bagay ap bouje. Nou espere ke yo ap pouse pou pi devan. Se toujou swè nou pou chak grenn moun, swa ki fanatik emisyon sa a oubyen ki tonbe sou yon epizòd, nou vle ke w avanse. Jan w mansyone a, nou gen yon envite avèk nou jodi a ki vrèman espesyal pou nou. Anvan m di kwakseswa, kite m di w kòman w ye, Laurie? Bonswa, bonswa Nicky, bonswa Reno, mwen kontan pou m patisipe avèk nou nan emisyon sa. Mwen trè byen gras a Dye. Ok, èske ou ka fè yon ti prezantasyon de ou menm pou nou, ban nou yon ti kras de ou, ki kote ou soti, kiyès Laurie ye, ban nou kèk ti detay. Ok, non pa m se Lobvin Donatien. Mwen soti Pòdepè nan zòn Lapwent. Mwen soti nan famili kretyèn. Mwen gen 3 ti sè. Epi mwen marye, mwen gen 2 timoun. Mwen genyen yon biznis mwen fèk kòmanse ki rele Laurie Store. Mwen lekòl, mwen ap aprann, mwen gen degre, men mwen poko gen sètifika kote m vle rive a. Sa se tout de mwen menm. Se vrèman enteresan. Kòm nou di, se vrèman yon plezi pou nou genyen w jodi a. M ap eseye mete envitasyon sa nan kontèks li. M sonje yon fwa nou te soti yon epizòd, epi ou t ap ban nou yon feedback. Fò m di moun yo, by the way, ou se fanatik emisyon sa. Epi ou t ap ban nou, ou te ban nou yon feedback kote ou te di m ke ou genyen yon biznis ke w anvi kòmanse. E epizòd sa w t ap koute a, li sisite w pou mete tèt ou deyò tout bon vre, pou te ap rele, pou ap poze kèk ti kesyon. Donk, m twouve li te vrèman enteresan pou nou vin fè yon ti kozri ansanm, pou nou gade kòman tout etap sa yo te ye, kòman eksperyans lan te ye an jeneral. Donk, si m vle antre dirèkteman nan kesyon biznis sa avèk ou, m ta anvi mande w, kilè w pral rekonèt ke ou gen yon talan pou zafè cheve, paske biznis sa, jan nou di a, Laurie Store, se son biznis ki regle kesyon cheve. Avan menm ou reponn kesyon sa, kote lanmou sa soti pou cheve egzakteman? Ok, mwen se yon moun ki te renmen koupe cheve. Mwen sonje lè m fin akouche premye pitit mwen, m taye tout cheve m paske m te rive nan yon tan, doktè te di m p ap ka al travay. Sa vin fè m vin rete lakay avèk timoun nan, m deside m koupe cheve m. Men m pa renmen mete grèf, perik, anyen nan cheve m, se apati de la mwen vin ap fè pwodui pou cheve m, m ap pran swen cheve m, mwen wè li sa pa menm pran 3 mwa, cheve gentan pouse. Epi menm pwodui sa yo, mwen bay ti sè mwen avèk yon bèl sè mwen pou yo itilize. Kounye a la, yo di m konsa, poukisa m pa fè pwodui yo pou vann tou? Kounye a m di, a, m pa gen ide sa, m poko ap fè l. Apre sa, m sonje m t ap pale avèk yon kouzin mwen, nou pale, selon de Labib nou toujou pale. Kounye a m vin jwenn vèsè 1 Jan 2 vèsè 15 rive a 16. N'aimez point le monde, ni les choses qui sont dans le monde. Kounye a la m vin wè si m fè biznis pa m, se selon de sa pou l vini, pou m pa entwodui moun yo de bagay ki gen nan mond lan, men m ap ede fanm, fanm nwa parèy mwen, fanm tèt grenn pou yo pouse cheve, paske souvan, fanm nwa yo pa kwè ke cheve yo ka pouse. Se alèd de sa mwen fè biznis lan. Trè enteresan. Sa w panse, Mesye Sifò? I love that you, dènye pati ke ou di a, se pase plis enspirasyon pa w nan sans ki soti nan, m te ka di youn nan enspirasyon yo ki pou, ki tankou fè w avanse pou kreye pwodui an, oswa non, pou tèt pwòp tèt pa w, avan tou ou vin wè, ou vin wè yon opòtinite ke ou ka ede lòt moun nan sans, ou vin wè yon opòtinite ke ou ka, you know, anpil moun, m te ka di se self esteem, anpil jèn fi ou nwa, self esteem yo, paske tèt cheve yo, yo ka gen yon low self esteem. Èske ou wè se yon target, ou te, ou target sa kòm yon chans, m te ka di pou wè ou ka ede, you know, fi sa yo, a moute self esteem yo, kwè nan tèt yo, kwè nan bote yo, nan sans? Non, m pa t gade nan sans sa, non. Nan sans mwen te gade l la, m vle pou yo fè swen cheve, pou yo wè ke cheve yo ka pouse. Paske souvan yo toujou mete grèf, perik, yo panse yo pa ka ede cheve pou cheve a rive pouse, yo panse se sèl cheve blan k ka pouse, men non, cheve nwa yo ka pouse. Paske m te taye cheve m 2020, cheve m gentan anpil la. Cheve nwa, ou sipoze ap idrate l tout tan, se alèd, paske m idrate l anpil ki fè l antre, men depi m redi yo, yo long anpil. Se sa k fè gen anpil moun ki pa kwè ke cheve a ka pouse. Se alèd de sa m baze ke cheve nou ka pouse. Mwen te plis fokis ke pou m ede yo, montre yo ke cheve nou ka pouse. Trè enteresan, man, trè enteresan. M panse kote nou prale la, li ankò pli enteresan paske madam nan ap kraze yon mit ki nan tèt sitou jèn nwa nou yo, jèn fi nwa yo ki panse lè cheve yo kòmanse ap raze konsa pa gen espwa, e sèl espwa yo genyen se mete yon perik oubyen mete alonj, bagay konsa. Men Laurie vin di nou se pa vre. Donk se konsa m konprann li. Men ki lè w pral dakò ke sa w ap fè a, sa w t ap fè nan antouraj ou, ou fè l pou tèt ou, ou fè l pou sè w mansyone sa, ki lè w pral dakò ke sa ka yon biznis vre? Lè m ap vin remake ke sa ka vin yon biznis, se moun m ap swiv sou rezo sosyo yo. Mwen pran kèk klas avèk kèk coach, mwen swiv kèk moun ki fè w gen konfyans nan yon gwoup ki rele Femme Confiance en Elle. Se alèd de moun sa yo, sa vin fè m reyalize ke m ka gen pwòp biznis pa mwen. Gen kèk coach nou pale de one by one, epi nan pale konvèsasyon m vin wè ke m ka reyalize sa. Epi gen moun ki achte pwodui yo, ki ap ban m feedback kòman pwodui yo bon. Se alèd de sa, m detèmine pou m avanse. M pa konnen sa k ap pase nan tèt ou, Renaud, men mwen menm, m jis ap mete plizyè lòt jèn ki genyen de talan konsa, men ki chita sou talan yo. Men jodi a nou gen yon egzanp avè nou ki non sèlman li gen talan, men li ap eksplwate talan. M panse sa li vrèman enpòtan, se yon faz, se sa yo nou anvi pwojte nan pòdkas la. M pa konn sa k ap pase nan tèt ou pandan Laurie ap pale de bagay sa yo, Renaud. No, very important. Sa trè, trè enpòtan, bro. M kwè se, jan w di a, se sa nou ap pouse, sa k nan panse nou nan sans, n ap pouse jèn nan, jenès yo, pou rezon sa, pou yo kiltive purpose yo, pou yo kiltive kado ki anndan yo a. You know, m panse talan se yon bagay ke anpil dè fwa nou dòmi sou talan. E jan w di a, Laurie, you know, mete talan l sou yon platfòm ke li ka ede lòt moun. M panse se sa ki enpòtan. E se pou sa m kwè tankou li, istwa pa l tou ka enspire lòt jèn tou pou di, ok, ban m leve kote m ye a, ban m itilize talan m. Pa jis rete nan yon djòb pou m ap fè yon bagay pou m ap, you know, eseye grandi talan lòt moun. Because lè w nan yon djòb la, se yon talan lòt moun, w ap travay pou yon talan lòt moun. Ba ou menm pwòp tèt pa w, ou gen yon talan tou ke moun ka vin travay ansanm avèk ou. M panse se felisitasyon nan sa pou Laurie. E sa w panse pou nan sa pou jèn jenès lan tou? You know, nan sans de talan yo. E ki jan, like, you know, ki konfidans yo ka jwenn. Paske ou m wè w gen yon confident ke nan sa w ap pwodui yo, nan sa ke w ap pote bay moun yo. E ki sa w ka di jèn nan de confidence sa, kote confidence sa soti nan ou menm? Pou confidence sa, premyèman, m ka di l soti nan seri sa nou konn fè yo. Paske m sonje m t ap poze Nicky anpil kesyon, kòman li fè pou l ap pale devan mikwo, kòman li fè, m ap poze kesyon pou m konnen kòman mwen menm m ka vin fè tou. M aprann de moun pou m vin fè pa mwen. Epi apre sa, m vin kwè nan tèt pa m, m aprann toujou. Gen defwa m ap swiv moun, moun nan ka ban m yon sèl repons, de repons sa l ban m nan, m al chache konnen ki si m ka jwenn plis esplikasyon de repons sa tou. Se konsa m vin gen konfidans nan mwen menm pou sa. Trè detèmine wi, trè detèmine. Menm jan avèk anpil lòt jèn m panse ki non sèlman yo rekonèt talan yo, men yo te detèmine tou pou yo antreprann kèk bagay, men yo rive on kote, lè yo kòmanse, yo kanpe. Nou anvi ke w fè on ti pataje eksperyans ou avèk nou. Nou konnen w pa kòmanse twò lontan, men lè w t ap fenk kòmanse, èske w ka ban nou kèk detay sou ki blokaj ke w te jwenn ki te ka fè w bay vag, men ou simonte yo? Ok, lè m t ap fenk kòmanse, depi m ap fè yon bagay, m pa janm pran moun pou ede m. M toujou eseye pou m fè sa m ap fè a pou kont mwen avan. Si m kole, m pral chache èd. Men mwen m toujou fè li pou m fè li avan pou kont pa mwen sèl pou m reyisi. Si m pa kapab, m ap al chache èd. Lè m ap fenk kòmanse, blokaj m te jwenn, se nan label yo. Pou w ap kreye label yo, pou w ap bay direksyon, yon pakèt lòt bagay pou moun nan konnen kòman pou l itilize pwodui a, se nan label yo. Label pou mete sou po bokal yo. Oh. Se mwen menm ki fè l. Label shipping lan tou, li te ban m pwoblèm tou, men m ap tèlman aprann, pèdi nenpòt yon semèn konsa, M fè yo nenpòt 3 fwa jis m vin wè li vin bon. Se sèl pwoblèm sa m te gen lè m ap kòmanse a. M vin rive yon moman m di, oh, si m te konnen se tout travay sa k te gen nan biznis, m t ap kanpe, m pa t ap kòmanse menm. Men jounen jodi a, m la pou m ede moun k ap kòmanse biznis yo, si yo bezwen yon ide de sa, kòman pou yo fè, m tou prè pou m ba yo link tout sa m itilize yo, kisa pou yo dwe fè. Apre sa, m vin wè li fasil. Malgre m toujou ap aprann, ap aprann wi, men m wè li fasil. Paske nan jan de biznis, ou sipoze toujou ap aprann, toujou chache. M toujou ap chache konnen. Si m fè sa tèl jan, m konpare pa m nan pa lòt moun, plizyè pa lòt moun, jis m vin met pa m nan ansanm avèk pa lòt moun yo tou pou m wè kisa k ap soti pi byen. Apre sa. Konkirans lan rèd wi. Wè, Laurie mansyone, you know, echèk, in failure. You know, li fè label yo multiple time. Anpil fwa li fè label yo, yo pa soti jan l ta renmen yo soti an. But li kontinye ap fè label yo. Li pa stop. Anpil de fwa nou pa rive a potansyèl nou paske nou eseye premye fwa li pa travay. E m kwè pou, m kwè yon bagay m ta tande jodi a, m kwè sou, you only as strong as your test. Your faith only as strong as your test. E m kwè anpil nan, anpil moun k ap kòmanse biznis, anpil jèn k ap kòmanse biznis, yo jis wè yon trend, yo swiv li, yo pa konnen process la. Se yon gon process ladan, e gon process. E ki jan, pou mwen, e m kwè anpil business owner ap di w konsa pou fall in love avèk process la, pou damou process la. Anvan w damou, anvan w fall in love with the profit. The process is better than the profit. Ou konprann sa nou la. So, pwofi ke ou pral jwenn demen an, fòk ou renmen process lan pou mennen w nan pwofi a. Ki jan ou fè ou fall in love avèk process pa w la? Mwen menm, pa m nan, se mwen wè pou moun jwenn rezilta avan. Mwen pa wè pou m vin fè lajan. Oh. Se konsa. Sa bon, sa bon. Yeah. M wè rezilta avan tou. Paske m sonje lè m ap kòmanse, gen moun k ap vin achte, gen kèk pwodui ki pa sou website la, m kreye yo pou yo, m ba yo gratis. Paske m bezwen wè rezilta, epi gen lòt bagay m mansyone pou yo fè, tankou nouriti yo, pou yo manje, sa yo dwe manje, kòman pou yo pran medikaman ki ka ede yo. M vle wè rezilta avan tou nan tout bagay m ap pran. That's good. Sa vle di satisfaksyon se lè w wè moun nan e cheve li te ap tonbe, epi finalman w wè bagay yo kòmanse ap mache byen pou li, paske nou konnen cheve se fè glwa fi, sa reprezante laglwa fi yo. Donk, se trè enteresan. Yeah, jan Nicky di a, cheve se kouwòn fi. You know, fòk ou konn kijan pou pote kouwòn sa. M kwè se la l soti. Si ou wè, si yon fi, confidence fi, self esteem yon fi, m panse anpil de fwa li soti nan look li. Look e cheve a se, m te ka di yon primary part of a woman look. Se pou sa w ap wè yon fi ka rive nan kote y ap strese, going through some things, se cheve a li premye target, ido pou l koupe l, pou l fè l, nan yon sans. M kwè se cheve a se kouwòn yon fi nan yon sans. E, sa w panse de sa? Yeah, cheve pa nou, li gen anpil valè ladan. Paske, pa egzanp, si ou pa byen manje, ou pa byen dòmi, cheve ap kòmanse tonbe. Men yn fwa ou pran swen kò a byen, w ap wè cheve ap pouse tou. Souvan yo konn di dlo se lavi, enben dlo se li menm ki premye solisyon pou cheve tou. Y ap toujou voye, y ap toujou di w konsa, doktè ap toujou di w konsa, fò w pran anpil dlo pou kò a, men sa tou, li adapte avèk cheve a, li ede cheve a grandi. Pou cheve fi, m ka di pa m yo, pa m yo, gen moun ki ka wè yo ka di yo parèt rèd, yo parèt di. Chak moun gen yon kalite cheve. Avan pou detèmine ki cheve ou gen pou vin renmen cheve sa w genyen an, gen anpil travay pou fè ladan. Li pa sèlman moun ap di w itilize lwil, itilize sa. Gen anpil travay pou fè nan cheve, pou vin renmen cheve w genyen an, pou vin wè ki jan de kouwòn ou genyen sou tèt ou a. Trè enteresan. M panse w ap fè yon revelasyon la. Pou mwen menm, m pa konnen si tout moun te konnen sa. E kesyon nitrisyon, lè w ap nouri kò w la, sa gen yon enpak dirèk sou cheve w. Mwen, m pa t konnen sa. Donk, m panse se yon revelasyon ki vrèman enpòtan. Nou mansyone sa earlier. M kwè se, non, Nicky di l, ou gen plizyè lòt talan. E m kwè nan, gen anpil biznis cheve, gen anpil moun k ap fè pwodui cheve, gen anpil moun nan, se yon market ki vrèman, tankou, konpetitif, m te ka di nan yon sans. Kisa k separe w? Pou mwen menm, avèk pwodui pa m yo, m pa kouri, depi moun ekri m pou mande m èd pou cheve, m pa kouri di moun nan al achte pwodui pa m yo. Premyèman, m poze moun nan kesyon. Pafwa m konn gen moun m konn fè al fè tès cheve yo, pou yo konnen ki tip de cheve yo genyen, kisa ki koz cheve ap tonbe a. M poze w kesyon avan pou m wè èske w ka itilize pwodui m yo oubyen si m ka di w itilize tèl lòt pwodui. Se nan konsa m ka wè separasyon pa m, pwodui pa m ak pa lòt moun yo. I love it. You know, m kwè se konsa tou m panse ke on jèn ka fè yon impact. Pase m kwè ankò, m ap redi sa, the trend ke n ap swiv lan, anpil jèn ap swiv pou bi anpil, nou gen anpil jèn antreprenè, but anpil jèn antreprenè tou se swiv y ap swiv. Yo pa ap eseye tankou kiltive yon market ke yo ka vin leader nan market la nan sans pou yo fè yon impact, nan sans nan sèvis. Ou konprann nan sa w ap di a, nan rezilta ke yo provide la, nan rezilta ke y ap wè a, pou yo fè yon chanjman. M kwè tankou se sa k ka mete w nan plas pou become a world changer, pou change mond ki antou w lan, moun ki antou yo. Se nan talan sa ke ou genyen an, m panse sa trè enpòtan ke ou mete l konsa. Mwen vrèman, vrèman, vrèman apresye sa. Yes, se konsa m kòmanse. That's great, that's great. Paske n ap viv nan yon mond kapitalis. Anpil business owner, anpil se dèyè kapital la yo ye. Yo pa dèyè moun lan, yo pa dèyè kè moun nan, yo pa dèyè rezilta moun nan, yo pa dèyè konfidans moun nan. M kwè se sa w ap chèche nan yon moun. Yes, target audience moun nan. Ou bezwen konnen target audience pa w, ki jan de moun ou bezwen pou pwodui pa w la. Se konsa. That's good, that's good. That's awesome. Mwen vrèman renmen sa. M anvi mansyone rapid vit paske m konnen nan kominote pa nou menm Ayisyen, nou pa kiltive twòp onètete, e nan sa Laurie ap di nou la, m wè onètete ladan l. E ou wè jan w mansyone l la, Reno, pou zafè leading nan zafè biznis, m deklare si w kontinye konsa, si w kwè se onètete ki baz biznis ou an, w ap yon lidè, e ou deja yon lidè nan branch pa w la, e m deklare w ke w fè siksè ke w pa janm wè. Mèsi. Yeah, se konsa w pete plafon. Se konsa Bondye, e pa ou k pral plase tèt ou. Lè w ap fè yon biznis, yeah, lè w ap fè yon biznis konsa, jan kè w, your heart is the key. Se kè w pou fondasyon an. E pa lojik ou, e pa lojik ou, e pa estrateji ou. Paske gen anpil moun ki gen bèl estrateji, k ap pran avantaj moun. Gen anpil moun ki gen bèl logical knowledge, oswa konesans de biznis. Tankou ou menm, w ap wè se moun sa yo ki chanje mond lan. Paske yo vini avèk yon bagay ki ka ede moun. You know, vrèman vre. Yo pa vini nan sans kapitalis pou yo, of course, later on, yo fòk ou, pou pwodui more, you need the money. Ou konprann? Ou bezwen lajan. Ou konprann pou pwodui more. But, you know, priyorite yo, m te ka di konsa, misyon pa w se pou enpakte, in yon sans, e pa pou ranmase pwofi sèlman. Se menm jan tou, sou lebo pwodui mwen yo, mwen itilize yon vèsè nan Bib la ki nan Pwovèb 21 vèsè 1, li match avèk sa w ap di a. M panse, nan mond n ap viv la, jèn medam yo bezwen anpil enspirasyon. Anpil enspirasyon, yo bezwen anpil role model. Kijan w wè tèt ou nan fas sa, nan kòm yon role model? Kijan w wè tèt ou kòm yon sous de enspirasyon pou lòt jèn? M te ka di, èske ou panse ke ou ka enspire lòt medam yo nan sa w ap fè a? Oh yes, mwen kòmanse deja. Mwen kòmanse. Gen anpil moun ki ap swiv mwen, m ede yo. Sitou moun ki pa isit yo, Etazini, menm kote avèk nou. Ki Ayiti, pwoblèm shipping lan wo, m ede yo. Pou yo jwenn pwodui y ap ka jwenn Ayiti yo, pou yo fè sa avèk cheve pa yo. Yes, m kòmanse. That's great, that's great, that's great. And I think that's, se kòm yon vèso nou ye, se yon tanp nou ye, Bondye ap itilize nou nan yon sans pou nou kontinye enpakte moun ki antou nou. I love it, I love it. Monchè, se menm bagay la pou mwen menm tou, m vrèman apresye jan Laurie Store ap wè e konprann bagay yo, m twouve se sa fè yon diferans nan tout sa nou konn tande de lòt biznis. Donk, se vrèman enteresan. Nou pale de cheve fi, mwen m ap gade e cheve gason tou anpil fwa. E nèg yo kòmanse chòv. Èske ou panse Laurie Store ka... Niki w ap chòv? Yo. Yo. Genlè Niki nan wout chòv. Genlè Niki pa vle chòv non. M pa ka la pou m pa poze kesyon mwen. Li pa t ap fè sans. Li pa t ap fè sans, monchè. Non, monchè, fò m konnen èske gon espwa. Pa ri m. E donk. Donk, m anvi konnen èske pa gen okenn pwodui pou gason? Oh, pwodui pou gason mwen te fè, mwen te plis baze se pou bab. Ok. Se pwodui sa, men pou lòt pwodui, pou konnen plis de cheve gason, mwen menm se cheve fi m gen. Pou konnen plis de cheve gason, gen yon klas trikolojis, ou vin sètifike tou nan. bagay cheve, ou vin konnen pwofondè de cheve a. Ke ou gen sètifika ke ou ka fè tès pou moun nan, pou gade si kòman po tèt moun nan ye. M kwè m te pale avèk yon tonton m ki pa gen cheve, li poze m menm kesyon Niki a. Sa vre, sa vin ouvri je m pou m avanse plis. Ke m kwè lè m fin pran klas sa, klas trikolojis la, m ap fokis sou gason yo tou. Yeah, I think that's great because anvan Niki di sa, di a, paske w ap wè nan kounye a gason yo ap chèche ti po cheve pou yo mete nan tèt yo, wi. Ou wè, you see that going on. Ou wè, ou wè sa. M wè yon pakèt TikTok clip men kote gason ap chèche ti perik yo a yo, yo koupe ti perik la pou yo mete sou tèt yo, menm bab, wi. Mete yo nan mitan. Egzakteman, egzakteman. Yo trase ti cheve a, ay sa yo. M wè bagay la kòmanse mal pou gason yo, wi, men. Ah, wè, fò w poze kesyon, men. Yes, great question. Paske y ap mal pou gason yo, m kwè sa se yon bon nich pou atake. Lò, jan w di a, m kwè, yon bèl nich. Espesyalman pou bab gason. Soon. Wi, m gen, m fè lwil pou bab sèlman pou gason. Pou gason, ok, that's great. Ok, se deja byen. Yeah. Se deja byen, m gen frè mwen la ki pa ka pouse bab, monchè, w ap pran ti lwil. Monchè, gen lè m ap pran ti lwil m pase nan bò sa, tou, pou bab yo vini. Yo konn di se moun ki manje nan chodyè k pa gen bab. M kite sa lontan. M kite sa lontan. M kite graten yo lontan, Niki. M pa konnen si w kontinye nan graten yo, man. Of course. That's awesome, that's awesome. E m panse se yon bèl nich pou atake nan sans. E pou for men, m panse tankou jan w di a, m wè market la, tankou i pral desoti nan kè w do. I pral soti nan, si te sa kè w ap di w pou fè, e si te sa wè w tou ka enpakte on, you know, because ankò, jan m di a, tout bagay sa yo se bagay ki bay, you know, self-esteem, ki remoute self-esteem moun, e ki ba moun on sòs de confidence nan tèt yo. E lè w gen confidence nan tèt ou, se konsa tou ou ka akonpli objektif ou. San confidence, ou pa ka akonpli objektif ou. Gen anpil bagay nan kò w ka vòlè confidence ou. Anpil bagay ke w ap going through ka vòlè konfidans ou. M panse se si w ka atake ede yon moun nan konfidans li, sa se travay Bondye w ap fè, nan sans. Paske moun nan ap gen plis chans pou olye jwenn objektif li pou l kiltive sa nan li menm. Yes. Ok, that's good. Monchè, m panse ke kesyon biznis se pa yon ti bagay piti. Non. Genyen, li gen vrèman anpil ladan. M konnen w ap fè fas a plizyè bagay. E ki sous de motivasyon, ki sa k fè w kenbe chak jou? Ki sa ki motive w pou w di, m dwe kontinye avanse? Èske se plis pwodui w vann oubyen ou gen yon moun nan antouraj ou k ap di, alo, ou pa ka kanpe non, m vrèman renmen, oubyen de moun k ap jwenn rezilta? Ki sous motivasyon w menm? Sous motivasyon pa m, gen moun ki jwenn rezilta e mwen souvan ap gade lòt moun, chak jou yo leve yo poste. Mwen m di m ap fè menm bagay la tou. Se menm jan tou, jodi a m ka poste yon bagay, m wè yon grenn moun like. Demen m poste m jwenn 2 grenn moun. Anvan lòt jou m poste m jwenn plis. Se alèd de sa, m la m ap kontinye, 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 kontinye. Paske ou ka poste yon bagay, moun nan pa wè l jodi, nan demen ou poste yon lòt bagay, moun nan vin wè l epi l retounen nan paj ou a, l al gade si w pa poste lòt bagay. Yeah. Très intéressant. That's good. Pou m follow up nan sa Niki di a, pandan m ap gade, m kwè Facebook ou, m kwè lòt jou poste yon quote ki di, having people who believe in you, in your vision, in who you are, they're there to cheer you on and offer encouragement can be a powerful source of motivation. Nan sous de motivasyon sa w ap pale a, ki moun ki pi gwo sipò w? Ki moun ki nan corner w, ki bò kote w k ap di konsa, ah, Laurie, don't give up, kontinye? Oh, fanmi mwen, fanmi pa m, fanmi mari m. Tou de moun sa yo, se yo gwo, gwo, gwo sipò m. Tankou lè m fenk kòmanse fè lwil, se yo menm ki achte tout bagay yon sèl kou epi m refè ankò. Wow. That's support. Sa son bagay, sa son bagay diferan nan komite ayisyen an wi, Niki. Wi, sa, wè moun sa yo, yo merite yon plak, wi. Yo merite onore. Paske, m di sa paske m konnen lè w ap kòmanse yon bagay konsa, moun ou atann ki pral, moun ou te gen espwa sou yo, ki pral premye fè premye kout pikwa a, se pa yo k janm fè l. Donk, ka pa w la, m panse li vrèman espesyal. Diferan, diferan. Yes. Wow. Vrèman diferan, paske jan Nicky di a, nan sans ke plizyè biznis kraze, se paske moun ki bò kote biznis lan, biznis lan pa sipòte l. Ou pa dwe gade sou moun pou ki sipòte w. Depi w fè biznis lan, mete nan tèt pa w ou fè l pou mond lan. Se pa pou entèl ou fè l. Egzakteman. Egzakteman. M kwè gen plis ke 8 billion, Nicky, if I'm 6 to 8 billion people in the world. Pa fokis sou moun ki bò kote w yo. Lè w fè biznis. Pa fokis. Pase di, dènye moun ki pral achte, matter of fact, se yo pral mande w li pou diskant lan, se yo pral mande w pou fwi, se yo pral mande w pou yo chèche si yo ka jwenn 2 pou dola. Non, so, they are the one, they are the one. Se yo menm, se yo menm ki pral kraze biznis lan nan menm. So, pa fokis sou yo, paske nan ka pa w la, wa, like, m vrèman, like, excited on that for you, because si w gen fondasyon sa, ou pap ka, ou pap ka, ou gen sa ki rele accountability. Ou gen moun k ap kenbe w accountability pou kontinye avanse. Sa bèl, that's beautiful. E m kwè tout business owner bezwen sa ki rele accountability. On sous de fondasyon, on sous de moun, on sous de gwoup moun k ap pwoteje biznis lan pou li, k ap pwomote biznis lan pou li, e ki kwè nan li menm nan yon fason ke yo plis kwè nan ou menm ke yo kwè nan sa kapasite w nan yon sans. Yo kwè nan ou menm, paske yo konnen ou ka egzekite kapasite ki nan ou menm, ou menm lan. Yes, pafwa m konn leve, m pa poste anyen, m jwenn kouzen, kouzin k ap pibliye pou mwen. Sa vin fè m nan jounen an, m pa t gen plan pou m poste, men m pran tan m pou m kreye yon pòs pou m poste nan fen jounen an. Different. Nikki different. Wè, tankou, nou gen, komite ayisyen an gen hope toujou. Nou gen hope toujou, gen hope toujou. Gen lè nou pa nou tout la ki menm jan. Beautiful, man. Nikki, what's up, man? What's going on, man? Mwen jis, mwen anvi mande l, ou kwè nou pa ta pataje fanmi sa avè nou pou podcast la tou, man? E pa manti, non. E pa manti, non. Pa manti, sipò a, li enpòtan. Sipò imedya sa yo, yo se yon motivasyon, m panse, ki vivid, yon motivasyon ou ta pral chèche byen lwen, men ou jwenn li nan antouraj ou, m panse ki fè anpil diferans, se youn nan bagay ki ka kenbe w vivan, vivan nan le sans biznis, jan n ap pale a, tankou pou motive w plis pou kontinye avanse de jou an jou, m panse se yon eksepsyon, wi, nan règ la. Donk, se a felisite fanmi Laurie Store k ap sipòte Laurie Store an premye, yo di yo pa dakò ke se lòt moun ki pou fè premye pa a, yo fè l. That's very good. But m anvi mande w nan zafè mentorship, èske w gon moun espesyal ki ap mentor w, k ap di w, k ap ba w de ti konsèy, e ki kote pou fè, e oubyen ou menm lè w santi w bloke nan yon pwen, ou gon moun espesyal pou rele, e pou ki ap gide w? Non. M pa gen moun ki gide m. Mwen, m te di sa deja, m toujou kòmanse ak tèt mwen dabò. Si m kole, m ap mande lòt moun. M fè, m swiv moun sou rezo sosyo, si yo poste yon pòs, m al pran tan m, m tande l. Tankou, nou gen yon videyo self esteem konsa. Pafwa, si m bezwen remonte moral mwen, m ka al pran videyo a, m gade. Wow. Gen lòt coach tou, sa yo te poste yo, m ka rete pou jounen an, m al koute l. Men, m kwè nan mwa de mas, m kòmanse, m gen yon coach. Yon sèl coach. Nou wè yon fwa pa semèn konsa oubyen de fwa pa semèn, men li pa pou mwen sèl, li nan yon gwoup, men nan yon gwoup nan sans gwoup de priyè li ye tou. Men m plis swiv sa yon moun poste, m gade tit sa moun nan poste a, si l ka monte moral mwen pou m avanse, pou m avanse. That's good. That's beautiful. I think, you know, jan Nikki mentioned, m panse, you know, jan nou gade mentorship, se tankou, e moun nan pa prezan fizikman la, ansanm avèk ou. M panse tankou si w jwenn coach lan online, e se yon moun ki nan menm kad kwayans avè w, paske gen anpil moun ki sou Facebook, men Ou pa konn ak ki espri y ap sèvi, ou konprann? So li enpòtan, you know, ou gen yon moun ke ou gade ki ap ba w motivasyon sa. Paske gen anpil de fwa, e se lòm nou ye. Nou ka rive yon kote, you know, espesyalman ou gen yon fanmi, ou gen timoun, there's a lot. Gen anpil ki nan plate ou. Gen anpil bagay ki nan plat ou, ki nan veso w pou ou gen responsablite. E lè w gen yon biznis w ap regle nan yon sans, gen de fwa ou ka vin rive nan yon kote ke ou fatige, ou you tired, you know. E se kèk de sa w mansyone a, motivasyon ke ou jwenn nan men lòt moun, motivasyon ke ou jwenn oswa yon coach ki ou ka chita ou ap gade moun nan, kijan, ki pwosesis ki li pase nan vi li pa l tou nan biznis li, kounye a ou di, ah, sa m ap pase a, mwen, m ka hop over it, m ka pase l, m ka break through it pou m rive kote m vle rive a. Paske m panse destine se yon bagay ke, se yon pwosesis ki mennen w nan destine. E destine, gen anpil moun ki vle destine, pou yo jwenn destine yo nan demen. Anvan, kisa w panse nan sans destine biznis lan, Lori Store? E pa destine pa w non, ki lè w, m te ka di ultimate goal pou biznis lan, oswa ultimate objectif biznis lan. M te ka di ki lè w ap rive nan sans ou jwenn, m kwè earlier ou mansyone ke satisfaksyon soti nan rezilta. Ki lè w ap santi ke ou jwenn impact ou fè impact ke ou ta sipoze fè? Aw, lè sa, m bezwen yon nonm de moun pa mwa. Kantite moun m bezwen pa mwa, lè m jwenn li, se lè sa. M ap santi sa. Men pou moman sa, m pa baze sou sa. Ok. M pa mete sa nan ide m menm, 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 menm. That's good, that's good. Paske si m al mete l nan ide m, m ap dekouraje. Paske tout bagay fèt, pou soti nan 1, 2, 3, m rete anba toujou, m ap tann nonm de moun m bezwen pa mwa, m vin jwenn li, se lè sa. Yeah, paske souvan nan biznis, yo di w konsa, lè moun ki rekonèt ou achte, ou pa gen biznis. Se moun ou pa konnen ki deyò ki vin achte, se lè sa w gen biznis. Yeah. Niki ou bezwen achte bay pou cheve a, tèt la, lè Lori fè l. Leave me alone, man. But I love what you said. I love what you said. Avan m kite Niki antre, on lòt follow up m gen nan sa la. Se tankou, m wè expectation ou pa nan resous lan. Expectation ou pa nan moun yo. Expectation ou gon lòt sous ke ou atache avèk sous lan, ke ou, se la ou mete konfyans ou. Se la ou mete lafwa ou. Ke vle di ou pa, paske gen anpil lè fwa, lè yon moun fè yon biznis, yo mete expectation yo nan sous lan, moun ki pral ede yo, resous yo. Tankou lòm, creatures yo, lòm, mond lan, sosyete, kijan sosyete ap move, ou menm, m santi ke ou pa mete konfyans ou nan lòm lan. Ou pa mete konfyans ou nan, ou mete, m santi ou baze nan sous lavi pa w. Ou gon fondasyon. Ki sa k fondasyon w? M te ka di espirityèlman, ki sa k fondasyon ou menm pou atache ak sa, pou konnen ou gon lafwa an demen, ke regardless, you know, moun ki sipòte w la pa sipòte w la, w ap kontinye. Paske ou gentan ou gon vizyon demen. M priye anpil. M priye anpil and then manman m te konn toujou di lè w ap kòmanse yon bagay pa fè l pou moun, fè l pou tèt pa w, pou w santi w alèz nan sa w ap fè a. That's good. That's good. Epi lapriyè se premye bagay la tou. Sipoze priye. Yeah, yeah. Yeah, so m kwè la, jan saying lan se nan kreyòl la, lapriyè se kle. Ou konprann? M kwè lapriyè, priye, lè w priye se yon seed li ye. Se yon semans li ye nan biznis ou, se fondasyon ou, se rasin biznis ou, se rasin lavi ou. M panse moun ki pa gen priyè, non sèlman nan lavi pèsonèl yo, nan biznis ke w ap fè a, ou pa vrèman gon rasin pou kanpe, ou pa vrèman gon anchor, ou pa bati biznis lan, ou pa bati fondasyon, ou pa bati fondasyon lavi w sou yon wòch vrèman vre. E m kwè sa trè enpòtan, trè enpòtan. Diferan, vrèman diferan, sa w ap di yo diferan. Gen anpil moun ki baze tout fondasyon yo sou lojik yo, yo baze tout fondasyon yo sou tankou konesans yo, yo baze tout fondasyon yo sou sa yo konnen e sou esperyans yo. M santi ou baze fondasyon w sou lapriyè. That's great. Yeah, gen de moun tou, se jan yo aprann yo tou. Tankou si moun nan li antre nan biznis, kounye a moun ki ap aprann li an, gen de bagay li mete nan tèt li. Sa vin fè sa rete nan nan tèt li, li vin baze de jan yo te aprann li pou fè biznis lan. Mwen menm, m chache konnen, mete tout bagay yo ansanm, vin fè yo on sèl pou m ka jwenn rezilta pa m nan. That's very good. N ap kontinye di, se trè byen, se trè byen paske nou santi ke sa w ap di yo trè byen vre e nou kwè ke jan w prale avèk Lori Store la s on bagay ki ke le ciel back up, si m vle di l konsa. Donk, m anvi mande w pou zafè konpetisyon, paske Renaud sot mansyone talè a, gen anpil moun k ap fè menm travay la, k ap fè menm bagay la, pa fòseman jan w ap fè l la, men k ap vann pwodui pou cheve, k ap vann tout kalite bagay, e ou menm ki vini rantre nan menm bagay sa a tou, èske ou pa t gon pè pou di ou kwè se pa m lan yo ta pral wè? Kòman w te wè zafè konpetisyon an? Èske w di bon m prè, m ap mete sa m konnen m deyò, si m ka fè l pou mwen, lòt moun ka benefisye de li tou? Kòman w te wè kesyon sa a? Pou konpetisyon, anvan m kòmanse biznis mwen, gen anpil moun ki te di m, si w ap kòmanse biznis lan, pa antre nan konpetisyon. Sa, m pa baze nan sa menm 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 menm. M fè pa m nan selon mwen menm, m vle tankou pou biznis pa m nan inik. M pa nan konpetisyon avèk moun, moun sa te fè sa, pou pa m nan pi bon, non. M pa ladan. M pa nan konpetisyon pou biznis lan. Sèlman konpetisyon m ka ladan, m ka montre moun ke cheve ap pouse vre. Se sèl konpetisyon sa. Ke m fè moun nan fè tèl pwodui, m rekòmande moun nan de tèl bagay, epi moun nan jwenn rezilta a, wi. Konpetisyon sa, yes. Mwen renmen konpetisyon sa. Mwen renmen konpetisyon sa paske gen de moun ki jis vann ou pwodui a epi l di yes, li fè kòb la, men ou menm, ou vann pwodui a pou ou si ke moun nan ap jwenn rezilta a de li vre. Donk se sa ki. Depi w swiv etap m ba ou yo, w ap jwenn rezilta. Si w pa fè yo, ou p ap jwenn. That's good, man. I won't say something in the konpetisyon ankò. E mwen renmen jan w reponn kesyon konpetisyon. E chak fwa nou tankou pase sou li, mwen renmen jan w reponn li an. Paske anpil de fwa, nou, m ap toujou di jèn yo, se avèk jèn yo n ap pale. Yo toujou ap gade moun ki devan yo a. Yo toujou ap gade moun ki bò kote yo a. Yo toujou ap gade moun ki dèyè yo a. Se ki vle di, let's say tankou se yon biznis yo genyen, yon bagay y ap eseye fè, y ap target moun ki devan yo a. Y ap eseye depase moun ki bò kote yo a. E y ap eseye moun ki dèyè yo a pou yo pa jwenn yo, pou yo pa kenbe yo. E se lè sa a tou w ap kraze. Paske lè w gade moun ki devan w lan, w ap limite tèt ou. Paske ou pa konn potansyèl kote Bondye pral ansanm avèk ou an. Lè w gade moun ki, lè w gade moun ki bò kote w la, w ap vin rete nan yon plas comfortable. W ap vin rete, w ap vin konfòtab paske ou pa pa eseye, paske ou santi w bon. E lè w gade moun, si te moun ki dèyè w la ki detèmine ki avansman w, ou p ap janm rive kote Bondye vle rive ansanm avèk ou an. Se pou sa m pa panse, jan w di la, konpetisyon se yon bagay nan biznis pou w ap gade primarily. Se yon bagay pou mete devan w. E mwen vrèman, vrèman renmen sa paske ou p ap vrèman rive kote Bondye, paske ou inik. Pa gen moun ki ka compete ansanm avèk ou, avèk objektif ou. No one. Se Bondye mete yon bagay nan ou, se sèl ou menm ki genyen l. Yes. Depi ou wè w ap fè konpetisyon, se ou pa alinye avèk objektif ou. Pase Bondye, tout moun gon bagay inik, tout moun gon target crowd, tout moun gon market pa yo, on niche pa yo. Se sa m panse, se sa m vrèman, vrèman apresye repons sa. Yeah. Yeah, tankou nan lari a, m ap kondwi yon machin, gen yon lòt ki sou kote m nan k ap kouri pi vit, mwen menm tou, m ap di, m p ap kite sa pase bò kote m, m p ap kite sa pase devan m. Nou chak pa prale menm kote. Lè m rive nan koub pou m vire a, m vire, machin nan kontinye. Tout moun gen chemen pa yo. Very true. That's great. That's great. Talè ou te reponn kesyon ke Reno te poze w sou kesyon ki lè w ap satisfè, lè w jwenn, kisa w ap jwenn pou satisfè. Mwen m vle poze kesyon sa an tèm de siksè. Kilè w ap di yes ke Loristore fè siksè vre? Kòman w wè siksè nan Loristore? M ap wè siksè a si m ede 2 moun jwenn rezilta epi yo mennen 2 moun ban mwen ankò. Depi 2 moun sa yo mennen moun ba ou, sa vle di rezilta a yo jwenn li vre. Yes. Donk sa, m panse si nou ap dekòtike l, li gen anpil ladan l, malgre se yon repons ou ka wè ki trè senp, men ki gen anpil ladan l. Depi w wè moun nan pote lòt moun ba ou, sa vle di l jwenn rezilta. Yep. Se trè byen. Anpil lè fwa, gen biznis ki pa menm bezwen anpil marketing. Paske de sèvis yo provide lan. Yes. E pa chak, the service you provide, e pa, ou pa wè barbershop ap market tèt li, Niki. Paske tout moun bezwen yon haircut. Yeah. Yeah, yo pa bezwen anpil marketing. Yo ka pase yon ti flyer here and there, paske barbershop la ouvri. Soon as people find out, they bring their son, they bring somebody else, they bring, and it full. Paske yo, donk yon sèvis ke moun bezwen. E lè w konnen, lè w konnen e kapasite sa nan ou, e w ap tire pou potansyèl ou, e w ap rive, w ap rive. Yeah. E paralèl ou fè la sou kesyon barbershop la, m ap gade Lori Store ladan nan tout sa Lori ap di nou la, se nan fason barbè a fè cheve a, se la l fè marketing li. Lè moun nan soti, tèt la byen fèt, menm jan avèk Lori, lè yo te wè moun nan, te cheve l t ap tonbe, epi yo wè cheve li kòmanse ap repouse, epi tout lòt moun ap di, kisa w fè avèk cheve w pitit? Epi l ap mennen yo nan Lori Store. M panse se pi bon jan ou ka market tèt ou, se pi bon jan ou ka fè marketing pou sa w ap fè a, lè moun yo jwenn rezilta a tout bon vre, m panse se vrèman enteresan. M wè nan sou paj ou an, ou pwomote, ou mete, pwomote anpil fi, biznis lòt fi. E m wè anpil lòt biznis fi, anpil lòt paj ou pwomote, ou pwomote fi anpil. Poukisa? Poukisa? Paske m konnen nan kilti pa nou an, nou toujou wè l nan sans ke pou nou pito mete pye sou lòt pou nou ka avanse. Nou pito mete, you know, pase sou lòt pou nou wè tèt nou an avan. Pouki ou menm ou wè l on mantalite w diferan? Sa, m pa konnen la 100%, men m renmen wè moun k ap avanse, m renmen wè moun k ap fè bèl bagay. E m vle pou lòt moun wè tou. Se pou sa m renmen gade sa yon moun fè, m pibliye l pou li. M pa pral pran nenpòt bagay pou m pibliye. Tankou nan klas m ap pran yo, m chache moun nwa parèy mwen pou m aprann de yo. Paske m pa gen menm kalite cheve avèk moun blan. Lè l ap esplike m ki pwodui m fè pou cheve a, l ap pale m de cheve pa li. M chache moun ki nan Afrik yo, m kwè nan Afrika. Se nan moun sa yo m aprann fè pwodui. Gen yon lòt dam ki bagay pou lòk pou cheve, se yon moun nwa ankò. A vle di, m plis fokis sou fanm nwa parèy mwen. Moun ki vle avanse e m ap ede yo pouse. Si se nan sans sa m ka ede yo avanse, m ede yo. Se nan konsa m fè pa m. That's great. That's great. E nou vle ke w prezante nou pwodui yo, e ki tip de pwodui ke w genyen e kisa yo fè. Vann pwodui yo. Di nou egzakteman ki pwodui w genyen e kisa yo fè egzakteman si yon moun ap koute la, li gen tèl pwoblèm, èske li ka kontakte w? Paske nou pale an règ jeneral, men kounye a nou vle w plis espesifik sou egzakteman kisa Lori Store fè. Ok, ki pwodui m gen? M gen yon pwodui, m fè shampoo avèk, m fè shampoo avèk conditioning pou timoun. Sa se pou timoun, li ede cheve timoun nan anpil. Tankou, premye tifi mwen an pral gen 4 an, m fè lwil tou, men se pou timoun ki gen plis ke 5 an. Paske tèt timoun tèlman frajil, ou pa ka met anpil lwil ladan, sa ka ba l pwoblèm. Paske lè tèt pitit mwen an pa t ka pouse, m jis itilize 3 lwil sèlman, yo kòmanse pouse. Apre sa, pou, bon, m pran pou gason. Apre sa, m fè lwil bab la, sa se lwil bab pou gason an. Apre sa, mwen vin fè pwodui pou adilt. Lè moun ap itilize pwodui Ayiti, lè nou te konn ap itilize pwodui, nou konn jis lave cheve a, shampoo, rinse, nou fini. Men kounye a, pou pran swen cheve a, ou bezwen fè pre-poo. Pre-poo a se li menm ki baz de tout sa w pral fè. Ou menm jan lè w ap fè yon kay, fòde kay la gen baz pou ki kenbe l. Men, nan website pa m nan, m pa mete pre-poo, men depi yon moun achte, m ba li ti pre-poo a gratis. Se mwen menm ki fè l pou li, se yon lwil m fè, epi m ba li l gratis. Moun nan itilize pre-poo a avan, apre sa l fè shampoo, rinse, epi m gen yon mask ke m vann, mask sa se pou moun ki pa lave cheve yo dri li ye. Lè cheve a gen yon 22 jou, pa lave, moun nan ka mete mask sa nan cheve a, sa vin ede cheve a byen netwaye. Tout mikwòb ki gen nan po tèt la, sa vle di li netwaye l pwofon pou po tèt la. Apre sa, lè w fin fè tout sa yo, ou sipoze mete leave-in nan cheve a. Ou sipoze mete leave-in, ou sipoze mete bè, sipoze mete bè nan cheve a, leave-in avèk bè a ede cheve a idrate pou sele idratasyon cheve a, de tout step ou te fè yo, sa vin ede ou kenbe idratasyon, tout sa w fè pou cheve a, pou l ka kenbe cheve a anfòm. Li vin sele idratasyon cheve a de tout step yo. Apre sa, lwil sa, se li menm mwen vann plis, li ede cheve a pouse. Men lè gen moun lè yo achte l nan men m, m fè spray pous pou yo, m fè spray pou moun ki gen alopecia, m fè spray idratant. Sa pral depan kisa w gen nan cheve a ki fè m fè spray la pou ou epi w itilize l avèk lwil sa. Se konsa m vann pwodui pa m yo. Epi apre sa, ou konnen lwil maskriti, tout moun konnen lwil maskriti. Li fèt Ayiti, and then yon matant mwen voye l pou mwen. Lwil maskriti sa, li bon pou tout bagay. Tout moun konnen sa lwil maskriti ka fè. M di fò m mete lwil maskriti nan pwodui yo paske m se ayisyen. Ah, ou remèd ayisyen li ye. Li bon pou 101 maladi. Oh non, ou di 101, Nicki Max. Ou di, well, the worldwide sicknesses. I know. Men maladi ki poko kreye yo. Oh, yeah. Maskriti a Tout bagay ayisyen se lwil maskriti. Yeah, lwil maskriti a pafwa, ou konn wè moun yo fè scrub pou vizaj. Pou netwaye vizaj la. Konsa tou gen pou cheve tou. M toujou fè l avèk lwil maskriti a. E a fè m vin mete lwil maskriti ladan. Pou pwodui m yo, mwen vann yo. Depi w ale sou website la, sa w vle a, ou pran li. Men depi w bezwen konnen plis, m ede w chache konnen plis de cheve pa w. Apre sa, sa m wè w ka achte, sa m wè w bezwen, m fè w pran li. Sa m wè w ka fè natirèl tou, m fè w fè li natirèl. Men shampoo ak rens, m toujou di yon moun, w ap achte shampoo ak rens, ou sipoze gen leave-in avèk bè a pou sele idratasyon cheve a, sa w sot fè a. Men m toujou bay moun konsèy sa, paske cheve a fò li nouri, menm jan w ap manje, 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 fò nouri cheve a tou. Trè enteresan, anpil, anpil pwodui, man, anpil pwodui. M pa mande w pou vann sekrè pwodui ou, men ki baz pwodui sa yo, a ki baz yo fèt? Oh, m fè shampoo avèk rens lan, avèk Pa bay tout sekrè, non, m konnen, e biznis w ap fè. Ah, non. Yeah, exactement. Non, depi moun nan li l ap wè, men m pa ka eksplike. Recipe yo, recipe an, ou konprann. Niggy ka fè biznis pa l sou li. Non, ou sipoze mete l si moun nan fè alèji avè l. Exactement, Si moun nan fè alèji avè l, li ka konn ak kisa l fè l. Si w pa mete l, moun nan gon pwoblèm, li ka sou. Paske w pa t mete. M fè l avèk tea tree, avèk peppermint. Tea tree a ede cheve a pou l pa gen kap, peppermint ede cheve a grandi, epi gen lòt bagay m fè nan spray dlo yo m fè yo a, m mete lòt bagay anplis, depi moun nan spray cheve a, l mete sa yo ladan, l ap ede cheve a. E anplis tou, gen medikaman m fè moun pran. Fò gen medikaman pran vitamin. Pa koute moun k ap di w ou itilize lwil san l mache. Ou gen vitamin pou pran. Pou kò a. N ap aprann anpil bagay la tou, anpil, anpil. Menm si nou pa gen, menm si nou pa gen cheve pou grandi, Niki, but n ap aprann. Wi, men nou gen madanm, ou konnen. Egzakteman, egzakteman. Yeah. That episode will be a lot of information. Continue. I love it. Yeah. M pa konnen si w gen okenn kòmantè sou sa, Reno, avan nou pase nan faz final la. Sa m te ka di, m te ka di, gen anpil pwodui, anpil pwodui, m kwè nan, ou men, ou mansyone ke ou fè pwodui sa yo, ou menm pwòp tèt pa w, avèk men w, hands on, ou fè pwodui sa yo. Sa merite anpil sakrifis. Kote w jwenn tan avèk yon fanmi pou fè tout sakrifis sa yo, e sipò a tou nan kay la enpòtan. Kijan w fè pou arive fè tout pwodui sa yo pou website, pou fonksyone sa, pou, you know, pou manage those things. Kijan w fè fè? Yeah, shipping, tout sa yo, how, you know, kijan w fè fè nan sans nan sakrifis pa w? Ah, ok. Tankou nan semèn nan, gen lendi a vandredi. Si m leve m di lendi, mardi, se pou biznis mwen an, m pa gen anyen m ap fè pou kay la. M rete sèlman pou biznis lan. Apre sa, mèkredi, jedi, si m konnen se pou m fè devwa, nan maten m fè devwa, aprè midi m ap okipe kay la. Se konsa, m jis fè orè a nan tèt mwen. Yes, m jis fè orè a, pa gen anyen k ka detounen m. Si m al fè yon lòt bagay nan plas sa m te di m t ap fè a, m p ap alèz. Sa m gen nan tèt mwen an, se li pou m fè, m konnen m fini. That's good. So pou ka elimine distraksyon ou fè ou gon orè, ou fè yon schedule pou ka, you know, ale sou lin orè an, pou pa, pou elimine distraksyon an. Yeah. Epi tou, gen de pwodui m fè, m jis fè sa m ap fè epi mari m fè rès yo. Tankou gen bagay ou dwe bat pou kèlke minit, 30 minit, li chita l fè. Apre sa, lè l fini, epi mwen m fè rès bagay yo. So ou gon lòt men nan kay la k ap bat pwodui yo pou ou. Sipò sa. Enpòtan, enpòtan. That's great. Enpòtan. Yeah. Sipò sa. Depi m te di l tèl jou m ap fè tèl bagay, ok. Epi l bat li pou mwen. That's great. Bon, se sipò sa a enpòtan pou mansyone paske gen anpil moun ki kanpe nan wout la, se paske yo pa gon men konsa, yo pa gen bwa dèyè bannann yo, jan kreyòl la di l la. Donk, m konnen apre epizòd sa, apre moun yo fin tande sa, gen plizyè kategori de moun. Gen moun ki pral jis ale sou website la, ki pral pran pwodui pa yo, men gen anpil lòt ki ka genyen de kesyon. Ki kote yo ka jwenn ou? Ki kote yo ka jwenn pwodui yo? Pou yo jwenn pwodui yo, y ap ale nan www pwen, 3 W ap ekri, epi y ap mete pwen Lorie, L-O-R-I-E, Store, S-T-O-R-E, pwen C-O-M. www.loriestore.com. Se la y ap jwenn pwodui yo. Pou yo kontakte m, yo ka kontakte m sou Facebook. Non Facebook mwen mete Lournie F Donatien. Rès web, Instagram, TikTok, tout rès yo y ap jwenn mwen sou Lorie Store. Yeah, m swete nou chanje sa, Reno. N ap fè an sòt ke nou mete lyen sa yo anba videyo sa pou moun yo ka jwenn li tou. Si w ap tande epizòd sa, tcheke lyen yo pou ka jwenn e kòman pou kontakte Lorie Store. Yeah, very true, yeah. Dènye sa m te ka di, anvan nou, Nicky, sign us off, ki mesaj ou a jèn antreprenè, entrepreneur, kòm ou menm, like yourself, ki mesaj ou a yo menm, ki sa w te ka di yo? Sa m te ka di yon moun ki vle kòmanse yon biznis. Pa gade gen yon moun k ap fè biznis pou fè biznis. Renmen sa ou pral fè a. Si w pa gen lanmou pou sa w pral fè a, w ap rive yon kote w kanpe. Si w bezwen jwenn yon rezilta nan sa w pral fè a, fòk ou toujou mete nan tèt ou ke m fè yon bagay se pou m te ka jwenn rezilta a. Si w poko jwenn rezilta a, kontinye. Paske se rezilta w te bezwen. Pa janm kwè nan zanmi k ap di w, ou mèt kòmanse, m ap la ansanm avè w. Kwè nan tèt pa w dabò. Epi tou, ou sipoze mete prensip avèk respè nan sa w ap fè pou rive. Epi gen yon bagay ki rele parese, sitou pou moun k ap viv isit. Sa, se yon gwo, gwo, gwo batay li ye pou reyisi nan tout sa w ap fè. Se yon mesaj ki fò. M jis swete ke yon jèn k ap koute la, m konnen nan kominote pa nou an, nou chaje moun ki gen de talan pou tout kalite bagay. Lè w rive vin pale de cheve, ou menm ou genyen pou mizik, ou genyen pou tout kalite bagay, ou menm k ap koute la. M konnen ke sa yo ap enspire ou, pa jis tande koze sa yo pou di, ah, sa se Laurie, se chans pa li. Chak moun gen chans pa yo pou yo fè, pou yo avanse nan fason pa yo. Tout sa w tande la yo, konvèti yo an motivasyon pou avanse ale de lavan. Mwen menm jwenn pa m, m swete w jwenn pa w tou. M panse se la n ap rete pou jodi a. Si w pa gen yon w ap ajoute ankò, C4. Nope, that is it. It was a pleasure. Thank you again, Laurie, for coming, taking the invite to be in this platform with us. Nou vrèman, vrèman apresye w e repons yo, man. M santi m aprann anpil de cheve jodi a, menm bab mwen m pral eseye grandi soon, paske sa trè enpòtan. So, m aprann anpil, menm cheve, m pa menm konnen si m pap dread nan next 2 week yo, paske m pral, yeah, tèt chaje, man. M aprann anpil, man. I learn a lot, and m kwè moun k ap gade nou an pral learn, k ap gade nou, ki gade episode la, ap learn a lot. So, ankò, mwen vrèman, vrèman, nou vrèman apresye l on behalf of Sak Nan Panse, mèsi. E pou moun k ap tande nou, mèsi. Thank you. God bless. Sak nan panse w? Tanpri, abòne ak nou sou Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, etc. Mèsi.